Wi Plim, sa k gen la? La, bagay yo, jan bagay yo ye la, m vin fè yon ide la k ap trè bon pou ti frè m nan la. Sa k pase menm? Paske jan misye t ap esplike a, se pèdi travay li. Ou konnen kòman bagay yo ye nan Chili, Plim? Bagay yo mal vre. Bagay yo vrèman terib. Paske m vin panse la, nou gon chanm kay la ki pap fè anyen la. Si nou pran ti frè nou an, ti frè m nan mete ansanm avè m la, èske li pap bon? Oh! Bèl ide, bèl ide, bèl ide. Men sa w ap fè, w ap planifye sa avèk Pepe. Ann rele Pepe. Paske jan bagay la ye la, jan bagay yo ye nan Chili a, papa. Bon, si yon nèg gen frè w oubyen yon sè w, ou wè sa m di w la? Ni frè, ni sè, se youn met tèt ansanm, paske ba yo, pifò moun ap pèdi travay nan Chili la, ou wè sa m di w la? Nou pa ka kite misye nan lari a. Ya, rele misye, rele misye, mete misye. Pepe! Pepe! Ye! Balo! Sa misye? Sa gen la? Konsa li ye wi. Pran chèz, pran chèz, pran chèz. Chita non, chita non, chita non. Se yon bagay n ap planifye la. Pepe, m fon panse la m ta vrèman, vrèman, jan bagay yo ye la, fò n ta pran. E fò n ta pran ti frè m nan met la paske nou gon yon chanm la ka gen ka vid la komi gen kabann tout bagay la. Wè sa m di w la? M wè paske misye pèdi travay li. E la li pa gen lajan pou l peye pou l peye kay la. Se mwen k pou ta bay kòb pou l peye kay la. Si nou men nou gon kay ki gon chanm a vid la. Si nou pran l mete l la y ap byen bon. Bon, de tout fason menn, kriz la se tout moun ki ka imajine, ki imajine tou, ki wè kriz la kòman li ye dan lemond. Alò nou pa di non peyi egzak. Jeremi se ti frè w li ye menn. Paske si l ap soufri se ou menm k ap soufri. E si yon moun kanpe l ap pale de frè w k ap mal soufri, k ap mal manje, k ap mal vire, Se ou menm menm y ap pale mal. Egzat, egzat. Ou konprann sa m vle di w? Monchè, fò ou reflechi yon fason menm ke m tolere. E kay la la a, nou p ap gen pwoblèm a misye. E misye se yon nèg m wè k ankouraje moun menn. Sitou misye konn travay menn. Pandan nou menm n ap travay, ou wè sa m di w la, nou menm Bondye fè nou kenbe travay nou, n ap travay, n ap toujou fè demach pou misye, pou misye kapab jwenn travay pandansetan. Ou pranl met nan kay la. Pa gen pwoblèm monchè. A ouvri la bouch, mwen m tou asèpte avèk ide a. Wi, kounya la, bagay nap wè, nap rele misye la pou li vin jwenn nou, pou li asèpte prensip jan nou viv nou 3, wè sa m di w la? E jan nou viv la, e konsa pou misye mache, wè sa m di w la? Se youn fè misye wè yon ide, sa l te konn fè, li pa dwe fè, nenpòt bagay nou, Bondye fè nou gen. Ti bagay nan men nou pou nou ka viv, wè sa nou la, e sa, e sa. N ap kore misye, n ap sipòte misye. Ebyen, sa n ap fè? M ap rele misye. Rele misye. Ba misye, ba misye. M pa konnen pou ide, Benèch kòmsi ou, e sajès, kòmsi wè misye te deja pale, m pa konn ki ide misye de sa kote fè l wè deja. Te m ba misye, te m ba misye, te m ba misye. Pou n rele misye, m aksepte avèk li pou m mete misye la. Ebyen, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Te m ba misye bre la. Ye, sa k gen la? Alo freo, anfòm wi freo, anfòm wi. Lakay la m ye freo. Kote w ye la? Ah, paske m t ap gen bezwen w la. Ah, ok, ok, m ap vini. Ok, m ap vini. Ya, pa gen pwoblèm. Dread, freo rele m la, genlè gon bagay k ap tonbe pou mwen. Kite m al kote l, paske li te bezwen m nan 10 minit, kite m al kote l. M pa konn si Bondye ka fè m jwenn yon bagay kanmenm. Jan bagay yo ap bon pou mwen la. Wè, n ap tann misye rantre la pou nou ka prezante misye chanm nan la pou nou planifye a misye. Egzakteman. An palan de sa mesye, ban m di nou yon bagay. Laptop sa a menn, n ap tou fè misye kado l wi menn. Egzakteman, misye ap distrè l la, Nou gen plizyè, nou gen plizyè la. Nou gen youn, men sa a, nou gon lòt k ap vin la k sou dlo. N ap tou fè misye kado sa a menn. Ya! Yes sir. Gade, gade, se misye ki gentan rive. Oh, oh, sa gen la? Bon, apre nou frape pòt la, mèt la. Ou frape pòt la twò di la. Kòman w frape di konsa, papa? Sa k fè la, frè? Pa gen pwoblèm. Ah, bagay sa m pa twò renmen jan w fè bagay sa la non papa, fò w ta men pran ka w la non papa. Ap banm kòmsa m pa travay ou m wè se konnen to. Chita, chita la, chita la, chita la. Konnen ak Bondye la, mwen si nenpòt travay mwen si. Alò w pap travay men ou pa sonje figi a nòmal papa. Sa m ta pral di la. Byen pase la. M konnen mesye. Kòman w ye? Chile a poko frape w non. Non. Chile a poko frape misye non. Alò, ban m di byen, ban m di byen. Misye se san Desalin nan k nan li wi papa. Paske si nèg la pèdi travay li menn, pa gen pyès aktivite pou nèg la. Ou wè l fre konsa. E san Desalin nan, Ayisyen toujou rete. E gon bagay la, gon bagay la. An palan de sa mesye, e ou vin la frè m se ak onè respè, n a pral jere w men pa bagay ou konprann. E lè nèg bay lè ou nan lari nou pa konnen ou nan lari nou pa jere m. N ap jere w. Men sa n ap fè mesye, n ap vin prezante. De tout fason lapin sa wap fè wap pral moutre misye chèf li an wi. Wi. Ann ale nou wè misye frèm nan. Montre misye kote pou misye. Distrè li la. Papa distrè li mwen konn. Mèt mete w alèz wi, mwen tap kòmanse mete w alèz papa, pa bezwen pa konprann. Mete w alèz, relax ou menm, pa relax ou. Konprann, ay kabann ou kote pou distrè w, konprann, ay kote pou met rad ou. Men chanm nan, men chanm nan. Wi, men li, gen kote pou mete rad, tout bagay sa yo. Pa bliye, pa bliye. Frè w son bon bagay, m te toujou di w sa. Misye konnen nou nan peryòd fredi, l achte 3 lèn. 1, 2, 3 pou ou. Pou kouvri nòmal, pou fredi pa bat ou. Frijidè, tout bagay. Frijidè wi. Laptop. A yon ti bagay ke ou ka met ti bagay ou nòmal, ou konprann sa m vle di w? Sa pou nèg. Sa se bagay ou ka mete chanm ou. Wè la, se pou ou, ou pa ka antre. Pa bezwen remèsye nou. Ou pa antre moun la. Pa gen moun k ap antre la. Ou wè sa m di w la? Pa gen moun, ou konn se nan peyi bolon yo konn kòman bagay yo ye. Pa gen moun k ap. Ou wè sa m di w la? Chanm sa e pou ou. Sa m fè la? Mwen ta malèt mwen. Wi. Egzakteman. Egzakteman. Al pran malèt ou, pran afè w epi. Fini, fini. Egzak. Onè respè. Anben bon. Sa m te ka di w, kenbe prensip frè w ba ou frè. Lavi blan, peyi blan pa fasil menn. Pa fasil menn. Yeah. Mèsi pou konsèy la. Pa gen pwoblèm. N ap fè demach pou n jwenn yon kote pou n lage misye, pou misye degaje l. Anben ok, mèsi. M pral chèche malèt mwen. Pou travay, la pa gen pwoblèm, travay menm. Dakò. Wi. Konsa bagay yo ye. Anpil mèsi. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. M ap tann ou kounye a. Dakò. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò.